Yon mennaj mwen genyen m te bezwen pou teste l pou mwen. Ki bò mennaj lan ye? Sendomeng. E ou menm ki bò w ye? USA. M nan bounda nou. Ok, eben, kòman w ap fè ban m nimewo an la? M ap kanta w li, m ap di w li, m ap repete w li. Ou pa pè pou yo pa pran nèg la nan men w? Si yo pran l, li pa t pou mwen. Ah ok, kounya la, e, yo pa kite gason drive non. Epi. Tèt chaje. Ban m nimewo an non. Ou ka aprann an espanyòl pou yo pa fin tande nèt. Mwen ban mwen non. 849 582. Èske e ou menm sa ki sou pwofil lan? Ki fo, sa e foto, sa e pa foto moun nimewo m ba ou a? Wi, yon foto fi m wè, e pa ou menm? Non. Ou ekri m sou TikTok lan? Ya, men l monte wi, men e nimewo a sa wi. Ah, nimewo ki gen foto fi a, e li menm sa? E ou menm sa? E nimewo an sa? Sa pa mwen menm, li di m se sè l, m pa konnen. Ah, men e nimewo an sa? Ya, nimewo a sa. Ah, ok. Kòman misye rele? Anderson. Ebyen ou mèt desann live la, sou ki non l konnen ou? Sou Chilove. Ebyen ok, Mèt desann? Pa gen pwoblèm. Ɛhɛn. Jan m wè a ta sanble Anderson pa an liy non. Mezanmi lè konsa lè nou ap rele moun yo make sure ke yo an liy. Anderson. Alo. Bonswa. Bonswa. M ka pale a Anderson silvouplè? Oh, se kiyès k ap mande pou li? Alò, mwen se Jean Pierre, men li pa konnen moun k ap mande pou li a non, paske se premye fwa m rele l. Ok. Men kisa w ye pou li? M di w sa deja, premye fwa m rele l, sa vle di se pa yon moun ke l konnen, se jis yon bagay mwen ki pou m di l, ou konprann? Ok, ou ka kite mesaj lan, ou ka kite mesaj lan pou li? Bon, m te ka toujou kite mesaj lan pou li, men kounye a fò m ta konnen kisa w ye pou li ou menm. E mwen, m se madanm li. Ah, ok, ok. Ebyen, antouka, m pap ka kite mesaj la non. Si toutfwa m te jwenn li, m te ka kite l. Men m panse si toutfwa ke ou rele yon moun, ou gen yon bagay pou di l kanmenm. Ya, m gon bagay pou m di l wi, men ou di l pa la. Oubyen lè l la. Ou ka kite mesaj. De preferans, lè li, si toutfwa li ta la, nenpòt lè l vini an, w a di l konsa, gon nimewo ki t ap rele l, epi tou l a rele l, ok? Li pa la, l al travay, li kite telefòn li nan men m, paske telefòn li se nou toulède a ki toujou itilize l. Ah ok ok m konprann. Ebyen m pa gen pwoblèm non, sa vle di sa m t ap di l la l ka tann li mèt te vini aprè 3 jou m ap toujou ka jwenn li. Ou ka kite mesaj la nan men m pou li, m pa kwè sa bon pou mwen. Oh apa ou plis anvi m ba w mesaj la pase jan m wè ou pèsiste pou m ba w mesaj la. E jan m di w lan, pa gen pwoblèm. Ou mèt, nenpòt lè l vini an, fè l konnen ke m te rele. Mwen fin di w ap ban m mesaj la, ou pa ban mwen l. Kè m cho. M pa t di w m ap ba w mesaj non. Ou konnen deyò a pyeje. M pa t di w m ap ba w mesaj non. Ou tande m? Men, m pa ka di anyen ou pa vle di. Talè DG, mwen m pa ka. Mezanmi, m pran kou. M ap di, kòman w rele ankò? Talè, talè, DG, DG. Jean Pierre, Jean Pierre. Ok, Jean Pierre kisa? Depi w di l Jean Pierre, m pa bezwen bay sinyati. Ok, pa gen pwoblèm, m ap di sa pou ou. Dakò. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. E, kòman yo di m rele ankò? Anderson. Non, ou menm, kòman w rele ankò? Chilove. Ah, Chilove. Enben, ou tande wi, Chilove. Kòman Kòman genlè e sèl la. Oh. Ou vle m pale, ou vle, ou vle. Alò, m pa t vle ba l mesaj nan paske li di konsa. Genlè e sèl la, ba. Genlè e sèl la. Ah, kapab sa? Bay, m pa kwè, m pa kwè. M pran kou wi. M save m pran kou. Ak te voye. Kòman m pran kou? Sheila, w ap fè m ri. E 2 zan wi m gen avèk nèg la. Konbyen tan w gen avè l? 2 zan wi, m ap viv USA li menm li Sendomeng. Ah, enben, depi l di w sa ok, kisa w vle la kounya? Paske m wè w ti jan sezi. Oh, 2 zan wi, pa 2 jou non. Kòman l te di w sèl la rele? M pa t mande l kòman l rele, m pa t mande l, m jis wè foto a, m mande ki foto sa, l di m sèl. M pran kou mesye. Oh, m pap, m pap tounen. Gade w ze. Tèt chaje. Ebyen DG, mèsi. Eben, sa ka rive sèl la tou. Fon ti rele l pou ankò. Non, men kounye a ok, lè m rele l la, sa m pral di l? Eh, eh, Chilove, sa m pral di l? Mwen menm k ap pale avè l. Ah, w ap pale avè l? Ya. Talè, kounye a si w al kraze relasyon nèg la. Kòman m pral kraze relasyon nèg la? E mwen menm? Kote m ye? Kote m kanpe? M pa nan relasyon, m pa, m pa. Ou, talè, guys, èske nou vle m rele l? Paske mwen m pa renmen zen non. DG rele l pou mwen. Wè, ban m voye yon lòt kepi ba ou pou w ka rele l. Non, oh, e pou kepi a m ap rele l pou ou? Ebyen, bon m di w, rele l mwen. Non, talè, m di w konsa, kounya lè w rele l la, sa w pral di l kounya? M ap rele l DG pou m mande kisa l ye, sa l ye, ba e dezanm nan, fò m konn kote li te kanpe. Ebyen fò kite m pa talè sa m ta di la talè. Ou mèt rele l pa bon mete l bon m pale avèl. Alo? Alo? Wi kòman ou rele ou menm? Wi. Pou kisa? Ey talè bon bon pa mete l mete li DG bon m pale avèl. Bon moun ki bezwen pale avèw banm fèl pale avèw. Talè kòman m di kòman ou rele kòman ou rele manman penmbèch? Oh. Ou rele mari m lè fini wap jwe manman penbèch. Kòman mari w la? Kòman mari w la? On nèg m gen 2 zan ansanm avèl kounya l mari gade yon tenten. E pa nou menm fanm sendomeng yo nou pa bon. Oh. Ou gen 2 zan avèl? Sa w tande a? A vle di tout lè tout lè mwen menm mwen m la, m ap bourike nan America epi epi e li menm se sa l ap fè? Se sa l ap se Bondye fè m te Bondye fè m te rele pou m te konn tout koze m te wè kote m kounye a la m ta pral nan katran la. Ebyen ok ke m ap, lè Anderson vini, m ap, Anderson pa janm di m li gen yon lòt fi sou mwen. Lè l vini, m ap mande l. Je chèch ou menm ki kole nan kòlèt li ale wè. M konnen nou menm fanm Sendomeng. Bann visye, bann je. Oh gad kòman w fi frekan mesye. E pa l madam, men m pa antò. DG, ou mè, mèsi anpil, ou mèt tonbe l, m pral rele l mwen, m pral met nan bòl manzè an prive, m pap ka pale avè l la. Twòp moun, m sou live. Pito w pat fè l wi DG, pito w pat rele, pito, pito. Oh, e mwen k fè l oubyen ou menm ki te rele? Men pito w pat rele DG, pito w te di m ou. Zè mwen, apa w vle foure m nan zen an tou? E pa pou dat m ap swiv ou non, m wè kijan relasyon ou pase, men mwen pa m nan tonbe ladann tou. Tèt chaje. Antouka mèsi DG. Enben gen plen selibatè anba live la la wi. Li al fè menm sa papa men pou y al fè m menm sa l fè m nan. Oh enben sa vle di ou pap janm gen nèg ankò? M pa bezwen nèg lwen ankò. Enben gen moun ki usa la wi anba live la ki selibatè. Li trè difisil pou jwenn yon moun la. Isit tout travay pa bay moun tan pou yo jwenn nèg. Enben ok Chilove mèsi anpil. Ok mèsi tou. Dakò. Banm pran my love ankò, son my love e my love yo kap fè koze. Ou mèt konte sou nou, apre nou se nou, m pote bon nouvèl pou nou k ap voye kichòy Okap, Pòdepè, Pòtoprens, Jeremi, Okay, Jakmèl, e menm Bahamas, Matinik, Gwadloup, CJ Courrier Cargo Service, mezanmi, gade gwòsè avyon la bèl Chantal, nou menm k anvi voye desann l ap pran tout wi, bwat katon, gwo bwat, ti bwat, gwo package, ti package, mèb tout kalte, tout dimansyon, elektwonik, pwodwi kosmetik, elatriye. Avyon nou vole lendi, mèkredi, jedi an 24 è tout bagay rive a destinasyon, dedwànman pap pap, delivery plop plop, papòt pou papòt. Depi se moun k anvi voye bagay yo anndan peyi a, nou mèt koumanse rele pou n fè sa, 954 250 08 50, 954 544 67 99. Adrès, 3600 South State Road 7, Suite 47, tou pre County Line. Plis pase 30 an eksperyans.